tou di nouvèl la. E se yon nouvèl m fèk jwenn la ke m pral pataje l avèk nou, yon fason pou nou al ankouraje l pou mwen. Silvouplè, je vous en prie mes fanatiques. Yon moun k ap fè videyo nan moman sa, timoun, sa di, sa di anpil. Donk, al abòne avè l. Chanèl li a ki se Roselin Volcy, timoun. Silvouplè, men l ap pase anlè a la. Kouri al gade l, men ni, men ni, kouri al gade l pou nou. Epi tou, abòne avèk chanèl la, pataje, kòmante, paske se sa yo pral fè moun nan plèzi. Donk, li pèdi tan l nan tounaj pou l fè videyo pou ou, e konsa pou ankouraje l tou. Silvouplè fanatik mwen yo, al abòne avèl mwen, pataje, kòmante, epi m wè n pa vle fè sa pou mwen tou. Ala radòt. N ap di bonjou, bonswa a tout moun e tout fanatik nou yo. Se yon plezi jodi an pou n kapab fè ti kal videyo sa a pou n kapab prezante nou jodi an kijan m remèsye nou e kijan kè m kontan avèk nou tou paske nou fè anpil efò fanatik yo epi n ap remèsye gwoup lan estaf lan tou k ap fè yon bèl travay donk ki pa janm dekouraje malgre moman difisil e nou toujou ap travay. Nou pa janm lage. Alò m swete nou plis kouraj paske bagay yo jou an jou e n ap wè yon lòt level. Alò pou m di nou byen e rezon ki koz m vin la e m ka fè ti bout videyo sa pou m pale avèk nou e pou m kapab di nou e kòman mouvman yo ap mache, kòman aktivite yo ap mache o nivo de chanèl la. E premyeman, nou gen kat sa a, m panse ke e nou tout konnen l, se yonn nan bagay e ki pi difisil e nan sistèm YouTube lan. Men avèk lafwa, pasyans, e Bondye fè nou nou twouve l, nou twouve l e kote nou kapab ankouraje plis pou n fè travay yo mache. E se yon plezi paske nou jwenn kòd lan. Donk se yonn nan bagay ki te plis difisil. Sa montre m tou e fanatik yo, nou gen kouraj, e nou toujou la, n ap sipòte m. Epi gwoup lan tou, jan m te ka di nou, ki vrèman enterese, k ap travay e ki pa janm lage, ki pa janm dekouraje. Menm lè ke pa gen tan, nou toujou chwazi tan pou n kapab e travay e pou bagay yo mache. Alò se yon plezi pou m remèsye nou tout, staff lan, e pou m remèsye e fanatik mwen yo tou, tout moun k ap swiv mwen yo. Nou gen yon zanmi nou e Sendomeng e ki se e kòman misye rele menm? E ki vrèman enterese lè n lage yon videyo ki toujou la pou l ap sipòte nou, pataje videyo an, pou l ap fè anpil bagay. Donk nou salye misye, epi tou nou gen William Pierre Junior e Loud nan staff la, nou gen Jenny, se 2 moun Ariel Cadet ki vrèman ankouraje pou travay la kapab mache jan n bezwen l lan. Alò sa fè m plezi, tout sa m pa di yo nan kè m, e pou m kapab remèsye tout an jeneralman, menm lè ki se travay yo y ap fè, men m remèsye yo pou kouraj yo paske yo vrèman enterese e yo vrèman, vrèman, vrèman travay. Nou gen Jilmis, e yon fanatik nou k ap swiv nou depi Sendomeng, se yonn nan fanatik ki vrèman sipòte nou. Lè n lage yon videyo, a rien à dire, li vrèman pataje l e li toujou ban nou kouraj pou nou kapab travay. Alò se yon plezi pou mwen pou m te kapab fè ti bout videyo sa a pou m di nou mèsi fanatik yo e avèk sa nou kòmanse fè a e sa nou gen pou n fin fè a, paske m konnen nou p ap lage m nan wout, n ap toujou ban m kouraj nou, sipò nou e pou nou kapab rive kote n vle rive a. E m pwomèt nou tou e m ap fè tout sa m kapab maksimòm pou m kapab fè nou plezi tou e pou m kapab lage videyo pli souvan e pou bagay yo kapab mache pi byen jan ke y ap mache an. Oke, m panse ke nou p ap dekouraje, mwen menm osi m ap toujou kenbe la ansanm avèk nou paske m wè nou fè anpil efò e m wè nou renmen m osi. Yon gran bizou pou nou. A la pwochèn. Antouka swiv ti videyo k ap vini dèyè do nou la. Yon trè bèl ti videyo n ap fè ansanm avèk staff la. Jilmis, frè m, m salye w nenpòt kote w ye an. Ou nan kè m. Mèsi anpil, mèsi anpil, mèsi anpil. kòmanse rele l mwen, sa k ap tonbe m pa konnen. Pwoblèm ka fèt, telefòn li mèt ap sone l pa janm pran l. Alo. Alo. Bonswa, kòman ou ye cheri, ou anfòm? Mwen anfòm, e ou menm? M pa twò byen. Paske m pa wè w, tande non, m rele w la, m pa konn si sa posib non, ou konnen m vrèman anvi wè w. M sou ti plas la kote nou te kwaze tou dènyèman. M pa konn si mari w la, m pa konnen kòman ou te ka fè m wè w. Wi, mari m pa la, men sè ke l pa lwen paske l pa abiye. M kwè l tou prè a la nan domino, l pa lwen. Ya, m ka konprann li pa lwen, men fè sakrifis la mwen, m fè sakrifis m vin jis la jis pou m ka wè w, paske m vle wè w. Tèt chaje, mari m pa la, malgre l pa lwen. Ou di fò m al kote w, antoulèka m prale, ou responsab, nenpòt sa k rive a ou responsab. M pa gen pwoblèm cheri, m responsab tout bagay. So depi m wè w senpman, ou pa bezwen pè. Byen ok, m ap rive kote w men m p ap rete non paske mari m pa lwen e l pa lwen antre tou. Pa gen pwoblèm cheri, fè m konfyans. M pa kenbe w twòp, dakò? Ebyen ok, m ap vini. Dakò cheri, deja mèsi, m ap tann ou. Ok cheri, one love. Fanm nan vini el chèf. Kounya banm metem nòmal lè fi a vini pou moutrel yon fason yon date tout bagay nòmal. Map tann fi a la. Fi a Shit, èske m bon la hein? Nòmal. Yo, mwen, m pap fè sa non, mwen oblije al lakay mwen. Ya, paske, ba, kèt w ap fè la, papa? E ou k mal jwe wi, men. Ah wè, se ekip sa, se ekip poul de bi, monchè. W ap fè siy. Ou wè chak ou fè siy, yo ban nou yon penalite, nou pèdi yon donè. Non, lè m mande w domino tou, fò w konprann mwen. Non, men, si nan e depi lakay nou pou n sot avè l, Junior, fò w konprann mwen, men. E sa fè, dimanch si Dye vle, wè depi samdi pou vin lakay la pou n gentan planifye, men kisa n pral. Ay ti ekip sa w dal ti kreten yo ye, fò n bat ti ekip sa. Lòt semèn, semèn ki pase a ou wè e m al jwe ansanm avèk e Kadè. Yo nou kraze nèg yo plat. Nan Kadè e moun fou li ye. Pwoblèm nan e nan ou li ye. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Baz, depi maten madanm mwen fè manje, l ap rele m menm apèl m pa pran. Yo m ta byen bon bagay la tou wi brother. Li t ap byen pou mwen, si w pral lakay la w gentan pase. Non men m p ap ka rive l kòmanse ta men. Degaje w antre lakay ou men. De tout fason men, e mwen ou konn sa m ap fè, m pral pase kote yon zanmi m avan m antre lakay la, m ap rele w. Enben pa gen cho blòdè pa. Yo, salye madanm nan pou mwen men. Kenbe fèm brother. Aya man. Ya dimanch bèl bonè. Aya. Bon men, dat manzè di m l ap vini la, li poko janm vini menn. E l di m mari l pral travay, li pa vini pou l gen pou l gentan fè prese pou l tounen lakay li non. M pa bezwen rele l non, m gen konfyans, m panse l ap vini kanmenm paske si l pa t ap vini li t ap di non, l di m l ap vini. Sè ke l ap vini kanmenm. Salut chérie. Bon fè tout dat m ap tann ou la menm, ou pa janm vini. Gade lè l ye kounya. Ou te gentan di m ke w p ap ka rete. Se paske m di m al pa lwen, se ke m pa vle pandan m ap sòti, jis pou m ta fè. M pa gen pwoblèm, men w te di m ou pa kote ou t ap gentan ban m yon 2 minit ou yon 3 minit kanmenm, men w vin nan lè sa kounya sa ke nou pa gentan pale. Men chita non. Ya, an pasan cheri, ou konnen mwen m se yon moun m toujou lè m te fèk kwaze avè w la m te toujou di m se yon moun ki dirèk nan pawòl mwen pa vre? Ou konnen m dirèk anpil nan pawòl mwen. Ou konnen ke se zanmi m sèt vrèman. Ya, men gen de bagay m pa t janm di w. Jodi a se yon gran jou mwen vin pale avè w pou m mete w klè. Paske konsa m ye, m dirèk nan pawòl mwen, fò m di tout sa k sou kè mwen. An pasan, anvan m kòmanse pale avè w, ou vrèman bèl. Mèsi man, sa depan sa ankò, men toujou tande. Ou vrèman nice, men gen style ou toujou la, ou toujou nòmal. Sa fè m plezi. Nòmal, m ap travay di, nòmal. Ya, pa gen pwoblèm. Sa fè m plezi, m ap M pa konprann bagay ki se te ka fè bon m pa konprann. Ou konbyen chanje? Se mari m. Mari m? Mari m. E fò si te mache, men pitit mwen vin gen zam, ou pa konnen kisa k ka pase. Se mari m, ou pa wè l. Li atè m met tèt. dirèkteman, wi, di l. Waw, ou konn sa w ap di l? Sa w di l se yon zanmi ki t ap chache kay. Di l se zanmi m konnen kòman l pral pase avè m lè m rive nan ti tèt kay la. Just ou pa egare chè, just se yon moun ki t ap chache enfòmasyon, te bezwen yon kay pou l lwe, ou t ap ban l enfòmasyon. Moun ki t ap chache enfòmasyon, men se mwen ki te ka ba li l egzak, egare li ye li menm. Konnen ou pa konnen jan nèg sa aksyonè. M kwè nan ou cheri, e fanm ou ye, ba l yon may. Kisa nou aksyonè pitit, m poko konn kiyès sa. A men cheri m p ap kenbe w twò lontan non, fò m oblije ale wi, paske se lè. Yon lòt fwa n a pale tande cheri. Ebyen ou ale pa rete ou oblije ale paske li gentan wè la m pa vle l fè zen avè w men. M ap rele w tande dakò? Ya m ap ba w apèl cheri. Shit man. Kot sa m pral fè? Shit. Sa bon pou anpil wi. Oh, sa w fè la? Sa w fè la? Sa w fè sa m ap fè a? E pa lè manje? M pa konprann menm. Ou gen kè w antre la? M pa antre la, se pa la m rete. Ou vle aksyon sa yo tout jèn gason sa yo ap fè a, mache touye pitit moun, e aksyon sa ou vle m fè mwen menm? Hein? Aksyon sa ou vle m fè mwen menm, m pa klase pou bagay sa mwen menm, tande. M pap met moun sou latè, m pap detwi vi moun. Ok? Lavi kontini, m pa gen pwoblèm. Piske se sa w fè m pa gen pwoblèm ansanm avè w. So, aswè e dènye jou w, men malèt ou, ou mèt ale. Ok? M pap met moun sou tè. Ou fè bagay aswè a, m ta tiye w, ni nèg ou a, ni bagay sou palkè a. So m pat met moun sou tè mwen menm. Sa m tande yap fè nan lari a tout Ayiti ap pede tiye fanm pou gason mwen menm m pa klase pou sa mwen menm. Lavi kontinye m ka jwenn lòt fanm mwen menm menm jan w jwenn misye m ka jwenn lòt fanm. E gen plan sa pou mwen, mwen gen plan an pou mwen. Plan an se ou menm ki gentan trase l pou mwen ou mèt ale. Mèsi anpil. Kòman pou m ale a? Madam, mèsi anpil. Apa w pouse do mwen. Madam. Mèsi. Aksyon sa menm pap fè yo pou pyès moun, ok. Lè w fin bati yon fwaye, ou soti pou kraze l, ou fin konstwi timoun ba, ou fin konstwi yon vi konsa, ou soti pou kraze l. Mwen m pa konn sote, ou fè bagay m ta tiye w aswè a tout nèg ou a. So mwen m pap fè l mwen menm. Ok, lavi kontinye.